Bonjou, bonjou, bonswa fanmi yo, kòman nou ye? Kòman aktivite yo ye? Nou espere ke tout bagay byen pou ou. Donk, sa n pote pou ou jodi a, e nou vin pale w yon ti kras de imigrasyon. Donk, kote ke nan jounal peyi Brezil ki soti ofisyèlman jodi an la ke gouvènman Brezil la reouvri e vwayaj entènasyonal la. Donk avyon ka vole pou antre Brezil e soti nòmalman. Donk ou menm ki te genyen yon biyè ki te deja make se te Brezil ou t ap vini, donk ou gen posibilite pou w remake vòl ou. Donk ofisyèlman gouvènman Brezil anonse ke san pwoblèm avyon kapab soti nan lòt peyi e pou antre Brezil. Vòl entènasyonal yo kapab fèt sou tèritwa brezilyen an. Donk nou panse se yon bòn nouvèl paske nou konnen ke kòman kowonaviris sa bay anpil pwoblèm, anpil peyi fèmen. Donk byen ke pa vwa tèrès poko gen anyen ki di, men pou vòl yo, nou tout nou gen posibilite pou n make vòl nou. Donk kòm espesyalman nou menm Ayisyen ki te gen pou antre Brezil, mwen panse ke kòm Ayiti te gentan ouvri, bon, m pa konn kòman sa ye Panama pou le moman, m pa konn kòman sa ye Repiblik Dominikèn pou le moman. Souvan, se pakou sa yo nou fè, donk pou nou antre Brezil. Donk, kòm gen anpil kanal ki toujou bay anpil enfòmasyon de sa, donk pou mwen menm aktyèlman m poko genyen kras enfòmasyon de sa. Donk, osito ke gen yon enfòmasyon ki soti, donk n ap fè w konnen. Donk, nou mèt kòmanse aranje nou, ranje malèt nou. Brezil, vòl entènasyonal yo libere pou Brezil. Donk, se yon bòn nouvèl. Donk, ou menm ki potko abòne avè nou, fè sa. Epi pataje videyo nou yo pou plis moun kapab rete enfòme, kapab rete konekte avè nou. Donk, tchaw!